Devan legliz la, se te Sentàn antèman an te chante. Epi kounye a la menm yo kanpe kòmsi pou yo gade m pou lè antèman ap sòti pou yo gade m, kounye a pou yo gade pè a pou y ap di men pitit pè a, men pitit pè a. Aldin te gen 10 an lè l tande sa pou la premyè fwa pandan antèman manman l. Pawas Sentàn sa a te viv de lanmò tèlman chak jou te plen antèman. Men antèman sila a plis pawòl sa a pral chanje lavi ti pitit sa a nèt. Aldin Rousseau fèt Pòtoprens nan matènite Isaïe Jeanty, Chansrèl. Li grandi ak manman l, san papa, nan ri Joseph Janvier nimewo 33, tou pre legliz Sentàn. Anfans li chaje ak bèl souvni. Li rakonte nou kijan lavi l te dous, paske manman l t ap travay e papa l te toujou voye ba li tout sa li mande l. Pi bèl souvni li se gwo fèt ki te gen lakay li pou premye kominyon li. Yon mwa egzakteman apre l fin kominye, manman l, Marie Michelle, tonbe, li mouri. Se jou antèman manman l, li pral resi gen chans tande ki moun ki papa l, paske li sanble tèt koupe ak pè ki t ap chante antèman an. E Pè Rousseau ki te fè l. Wi, nan antèman an, li dekonpoze 2 fwa. Se nan antèman an, se lè m kwè e antèman ap chante, te gen yon pakèt moun kòmsi ki te vin kanpe e devan legliz la, se te Sentàn antèman an te chante. Epi Ki Sentàn? Sentàn, legliz Sentàn, Pòtoprens. Ah, Pòtoprens, ok. Epi kounye a la menm yo kanpe kòmsi pou yo gade m pou lè antèman ap sòti pou yo gade m, kounye a pou yo gade pè a pou y ap di men pitit pè a, men pitit pè a. Ou tande sa, ou tande y ap di sa? Wi, m tande sa. Papa m rele Kepler Rousseau, men m vin konn sa nan ta, paske tout epòk m te ap grandi, manman m te toujou ap di m papa m pa isi, papa m peyi etranje. Li te toujou ap fè m fè lèt, voye bay papa m, ekri, voye bay papa m, men depi m ekri m toujou jwenn repons yo. Tout sa m mande m toujou jwenn li. Papa m te yon prèt. Men w pè se papa w? Se sa? Wi. Apre antèman manman an, jis pou ka konnen ki moun ki responsab li kounye a, yon matant li kot manman konfime l an sekrè sekrè sa a. Wi, se yon pè ki papa l. Men èske yon pè ka papa? Èske yon pè kapab okipe pitit li, bay pitit li atansyon yon timoun bezwen nan men papa l? O wi, m te konn pale avèk li. Tankou nan epòk manman m te mouri, m kwè m te fè 2 semèn avèk li paske m te malad. E lè m di 2 semèn nan, sa vle di m te konn pase jounen avè l epi leswa m al dòmi ka yon kouzin manman m. Se jis li menm tou pou l te ka aprann konnen m. Kounye a, nan epòk sa a, li te kòmanse montre m jwe pyano. Antèman an te chante Pòtoprens, yo te tou rantre e avèk kò a isit Marigo. E apre antèman an, lè tout bagay fini, m te retounen Pòtoprens, pè a te pa t vle pou m te rete nan men matant mwen. Li te di konsa ke kòm lekòl mwen te ye a, se te Immaculée Conception, te tou gen pansyon nan lekòl la, li te di l ap tou kite m nan lekòl la jis pou m ka tou rete nan pansyon lekòl la. Men m te gen yon tant mwen, li pa t dakò sa. Li pa t vle, epi kounye a la menm li di l fè rèv bagay sa yo bon. Just li pa t vle, kounye a pè a vin pran m. Kounye a pè a kite m ale. Epi kounye a m ale Jakmèl, m fè 2 zan Jakmèl. Se kòmsi m ka di 2 zan mizè, paske matant mwen nòmalman, se kòmsi se te yon komès li t ap fè sou tèt nou. Ou konprann? Epi granmè m vrèman vre, li chèche yon moun, li voye nou Pòtoprens, mwen menm avèk ti sè m nan. Epi lè m rive, kounye a marenn mwen pran m, papa ti sè m nan li menm li pran l. Papa pa Aldin tonbe mouri 2 oktòb 1995, 8 an apre manman l. Anvan li mouri, devan pitit la, pè a mande yon sè li ki ki te responsab tout zafè l, pou pran Aldin an chaj si l pa ta la. Efektivman, matant la pran tout responsablite l nan lanmò a, epi li mennen toulède sè yo Marigo. Men pandan li kòmanse peye lekòl pou ti medam yo, li tou vle fè yo tounen ti restavèk li tou. De ti òfelen yo fè demach kot marenn, kot grann, kot matant, yo tounen Pòtoprens nan lwaye Matisan. Yon frè pè a ki tande sa, di. A, e pè a gen pitit, alò nou pa bezwen vann tè a, n ap pran tè a nou bati yon kay pou timoun yo lè yo vini Marigo, y a jwenn kote pou yo rete. Men matant la pa aksepte, li di pè pa konn gen pitit. Aldin tou pwofite mande l tou si papa l te chatre, kijan li te fè fè l. Kòm monpè pa t kite testaman, pitit fi li a lage nan Pòtoprens poukont li. Nan fè demach pou voye l pati, menm matant ki te di l sekrè a, ba l yon ak de rekonesans epi li tou chanje non l. Li vin rele Adeline Vital. Si l pa rive pati a, se ak non sa a li kontinye bat dlo pou fè bè, goumen ak lavi a. Li aprann oksilyè enfimyè, men se nan edikasyon li travay, espesyalman nan yon lekòl nan Petyonvil. Gang kriminèl fè l tounen sou tèt Jakmèl, kote li se pwofesè kindègadenn kounye a. Lè vakans, li toujou ale Marigo, nan peyi manman l ak papa l. Se nan bèl ti komin sa a, nan sidès peyi a, mesyedam yo te rankontre. Pè a te gen 52 zan, manman an te gen 22. Lè li suiv kire a Pòtoprens. Li mouri a 33 zan, kite de ti lezanj. Yo potko fin sove lè papa a mouri tou. Absans papa a oubyen manman pote anpil soufrans nan lavi yon timoun. Adeline twouve li pa bon pou timoun lè li leve san papa, san li pa konnen kiyès ki papa l. Non, li pa bon paske nòmalman timoun nan soufri, li rann timoun nan soufri. Paske mwen menm m kapab di w m te m soufri. Paske tout, imajine w tout lè m ap leve, e m ap tande, m konn ap tande y ap di men papa ti sè m nan, mwen m ap mande kot papa m, kot papa m, pandan dizan m pa janm ka wè papa m. M konn di manman m bon papa m pa janm rantre. Ou konprann? Sa vle di, menm kan se vre manman m te ban m tout lanmou an, men kanmenm, timoun nan li manke yon bagay kanmenm. Yon timoun san papa tankou yon kay san chapant e ki manke yon gwo poto. Yon kay ki panche yon bò, yon timoun ki dezekilibre. Nan chache konprann tèt li kiyès li ye, timoun sa konn pèdi nèt, menm lè li fin chape. Kidonk, absans papa a gen gwo enpak sou timoun nan. Nòmalman, m te toujou konn tande yo di, pè pa gen pitit. Ou konprann? Kounye a, m te toujou ap poze tèt mwen kesyon, kòman m fè pitit pè? Men aprè, lè m vin jwenn, m vin fè rankont avèk lòt sè m nan, frè m nan, kounye a m tande pitit pè a, yo pi gran pase m. Nan tan lontan, pè nan legliz katolik latin te marye gen pitit ki eritye papa yo. Zafè eritay la se youn nan koz ki pouse Konsil Latran ii an 1139 mete bout nan maryaj ak plasaj pè legliz katolik womèn, tandiske pè nan lòt katolik yo kontinye marye jiskaprezan. Nan peyi kote ki gen jistis, kote dwa timoun respekte, bagay sa rekòmanse pale jounen jodi a andedan legliz. Men peyi tankou Ayiti ki gen anpil mizè, kote legliz la gen gwo pouvwa, zafè pè gen pitit, se kase fèy kouvri sa. Piga bagay konsa janm pale, menm ant manman ak pitit. Manman m pa t ap janm di m sa, paske menm manman li pa t di sa. Kisa legliz di nan sa? Anyen. Depi 500 zan, silans, kase fèy kouvri sa. Tout pè nou pale de koze sila a rete bèbè. Yon sèl ki rekonèt gen anpil nan konfrè l yo ki gen pitit. San l pa vle non l site, pè sila rakonte n ke sa te rive deja nan legliz la, sa te menm fè gwo skandal andedan Vatikan nan dizyèm syèk la. Se sa tou ki te pouse de pap, Leon 9 ak Gregò 7, fè yon gwo pase men nan legliz katolik nan lane 1073. Refòm sa a, ki rele refòm gregoryèn, te kondane pratik fònikasyon, plezi lachè andeyò maryaj, nikolayism, pè avèk fanm e anfan, simoni, fè lajan sou do fidèl, ak nepotism, mete pitit yo ak fanmi yo nan tout pòs yo. Konsa, nan dwa kanon ki se konstitisyon legliz katolik la, ou jwenn plizyè atik ki menase pè ki nan plasaj yo, tankou kanon 277, 1394, 1395, ki bay monseyè yo dwa menm revoke, lage ak de po dèyè l, yon pè ki gen fi oubyen ki gen pitit. Dayè, pa yon fwa, nan otan de Jezi, gwo liv legliz yo janm nonmen non timoun yo. Sa ki enterese legliz la se pa fè eskandal. Se pa ni soufrans papa, manman, fanmi, ni timoun yo, ni laverite ki enpòtan. Men se pito pou legliz la parèt bèl pa deyò. Enstitisyon an pi enpòtan pase moun. Nou te rankontre ak Aldin, pitit monpè a, elèv chèsè a, ki pral nan revèy. Katolik m te ye wi. E katolik m te ye. Men lè m vin wè kounye a, e kòmsi m wè pè yo e nan fwod. Kit nan katolik, kit nan pwotestan, depi se fwod nan legliz, se kase fèy kouvri sa, plimen poul la, men pa kite l rele.